M ap swete tout fan Ayiti al di, m fè ti videyo sa, m vin montre nou kijan nou kreye yon kont sou platfòm Extranjeria pou nou fè demann viza pou yon timoun nan te a premye fwa. Si n ap fè demann viza pou viza definitif pou timoun nan, li pa ko gen 14 an, li pa gen clave única, w ap fè menm pwosesis la. Demann regwoupman fanmi, se menm pwosesis la, fòk moun nan kreye yon kont. Sèl moun ki pa bezwen swiv pwosesis sa m ap eksplike a la, se moun ki gen clave inik la, clave única. Ann al gade avè m. Sou platfòm Extranjeria, gen de mwayen m kapab antre. Mwen kapab antre kote ki di ingreso. Si m antre sou ingreso, li pral di m pou m mete correo a, pou m mete modpas la. Kòm se yon demann viza m ap fè pou premye fwa, mwen pa gen yon correo ki anrejistre sou platfòm Extranjeria, mwen dwe kreye l, mwen dwe anrejistre l sou platfòm Extranjeria pou m abilite pèfil mwen. Demann viza sa, lè n ap fè l pou nenpòt moun, piga nou fè l avèk clave única nou. Paske clave única nou, nou gen yon correo ki afilye avè l. Nou pa ka itilize ni clave única nou, nou pa dwe itilize ni email nou. Se poutèt sa nou dwe fè demann viza pou moun nan apa, pou moun nan pa mare avèk nou. Ann al gade, m ap tounen, m pral montre nou ki kote pou nou antre. Nou kapab antre la, si n ap fè demann viza regwoupman fanmi andeyò Chili, l ap di solicitud de residencia temporales fuera de Chile, sa di anndan Chili. Ou kapab itilize l, pero si w ap fè demann lan andeyò Chili, l ap wè, w ap wè l gen yon ti avyon, l ap di andeyò Chili, pero se menm pwosesis kreye kont lan li ye. Mwen klike sou initiar sesión. Otomatikman, li ban m aksè pou m antre l, epi li ban m aksè tou pou m kreye l. Si nou gade anba, wè. No tiene una cuenta, crear yon kont la. Mwen klike sou li. Otomatikman, li ban m, mwen mete non an, mwen mete prenon an, mwen mete dat nesans, bla, bla, bla. Epi, mwen mete peyi m fèt la. Epi anba, mwen mete email mwen genyen an. Email sa, se yon email ki pa dwe sou paj Extranjeria, silteplè. Si l sou paj Extranjeria deja, lè w ap fè l, y ap di w li la deja. Se yon email ou dwe kreye pou moun nan w ap fè tramite a pou li. Mete correo a, m envante yon correo, m mete l, mwen mete l la, epi m mete modpas. Li pa nesesè pou n mete modpas correo nou. Si nou vle mete l, nou ka mete l. Osito ke m fin mete modpas la, epi la mete m pa yon robo, m voye l ale, otomatikman Extranjeria pral voye yon notifikasyon ban m sou email mwen pou m al fè, pou m al abilite kont lan. Mwen antre sou li, epi m fè abilite, li an ble, m klike sou li, li ban m abilite l, epi otomatikman m tou anndan. Lè w soti, lè pou antre, ou ka antre pa platfòm sa, ou antre ingreso, epi ou mete mo correo, ou mete modpas la, l pral ba w aksè pou antre, pou moute tout dokiman w ap bezwen pou fè tramite yo, m pale de dokiman deja. Viza pou yon timoun pou premye fwa, renouvle viza pou yon timoun, demann viza definitif pou yon timoun ki poko gen 14 an, ki pa gen clave única, se mwayen sa pou itilize. Demann viza regwoupman fanmi andeyò Chili, se menm mwayen sa pou itilize pou kreye kont lan pou moun pou abilite l. Pa fè demann viza pou yon timoun anndan Chili avèk clave única nou, avèk correo nou, paske n ap mare l avè nou, l ap pwoblèm pou timoun nan pou l kapab pran anpliyasyon. Pataje videyo m nan, n ap wè nan yon lòt videyo, nou konn slogan deja. Swiv mwen.